Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Se zanmi nou Yolande ki pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, nou prale pale w de lanmò Evelyne Sincère. Aprè tout rechèch ki ta fè konnen ke se baz Babekyou a, Jenèf ki mete ansanm avèk Obed ki se mennaj Evelyne ki koz Evelyne Sincère pèdi lavi l. Byen avan nou fè w tande kòman sa ye, n ap mande w abòne ak chanèl la toutfwa ke ou poko abòne, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l, envite yon de twa zanmi w, yon fanmi w vin abòne ansanm avèk nou. Nou konnen e Obed li menm li te pale nan radyo Mega, li te fè konnen ke li pa rekonèt Evelyne ni an pent ni an penti. E aprè Babekyou vin a. Fyab ke nou genyen e nou fè konfyans, nou jwenn ke DCPJ jwenn e yon gwo antesedan de Obed Kiki. Misye fè prizon deja, misye yo te arete l an 2019, an novanm 2019, kòm zenglendo, sa di misye te nan kase kay moun, misye te konn fè zak malonèt nan peyi an deja. Donk, misye gen anpil chans se li menm ki ta touye Evelyne Sincère ki ta fè vi gwo krim sa. Paske misye abitye fè zak malonèt nan peyi an deja. Donk, yo te arete misye an novanm 2019 kòm zenglendo. Men misye pa t sèl, daprè enfòmasyon ke nou genyen, misye pa t sèl. Misye te genyen lòt mesye ki ansanm avè l. Ta sanble nèg sa yo lage yo Sendomeng, nèg yo chape poul yo, nèg yo pa nan peyi an aktyèlman la. Donk, nou gen kèlke non, men fò nou verifye l. Non, donk se te lòt non. Donk fò nou verifye enfòmasyon an anvan ke nou pote l pou ou. Men, Obed, jan ke nou wè l lan avèk ti vizaj inosan l lan, donk misye li patisipe nan gwo zak deja, misye kase kay moun deja, donk posibleman misye te gen, te konn, misye manyen zam deja tou, e donk misye pa yon inosan. Donk misye gen anpil chans. Poukisa nou mete anpil chans? Paske lajistis poko pwononse sou dosye an, lajistis poko bay vèdik li pou l di ke vrèman men prèv yo se misye ki tiye Evelyne Sincère e kondane l pou e bay misye santans li pou l pase ti rès ti tan l pral pase nan prizon an. Èske se tout vi l li pral pase pou krim sa oubyen èske misye gen yon tan ke l pral dèyè bawo pou yon ti tan pou l al reflechi pou gwo zak malonèt sa nou wè ki leve endiyasyon tout moun nan peyi an. Imajine w, ou se paran, ou gen pitit fi w, w ap fè edikasyon l, donk lè l rive an filo, ou gen espwa ke l pral antre nan inivèsite pou l al aprann yon bagay oubyen yon pwofesyon pou l al itil tèt li, petèt ki ka ede w demen, e sa depan de li, paske gen anpil ki rive ki pa ede, petèt pa ede paran yo. Ok, men nou konnen antanke Ayisyen, e tout ti Ayisyen, tout rèv yo, se desann nan bakaloreya, al nan inivèsite, epi chache yon metye pou yo ka itil tèt yo, itil fanmi yo ki t ap pase mizè ansanm avè yo, paske nou konnen jan n ap gade, e jan nou konnen enfòmasyon yo ke manman Evelyne se te mouri nan tranblemanntè ki te pase 12 janvye an, donk sa fè 10 ans de cela, depi manman li pa gen manman, donk se papa l, ok, ki t ap fè te vye travay pou te fè edikasyon l. Donk sa di te genyen yon papa l te gen espwa kanmenm sou ti pitit sa ki ta pral petèt retire l nan sitiyasyon ke l ye a. Men malerezman, li pèdi lavi l e vrèman mal. E nou konnen tout swit yo, tout enfòmasyon yo, kote yo te vin jwenn ni e tout sa ke nèg yo fè avè te fè l, e l te vrèman, vrèman pase yon move sware, yon move moman anvan ke yo te tiye. Donk lòt enfòmasyon ke nou genyen pou ou la, jan nou te di w li nan. Donk, dapre yon entèvyou ke Babekyou fè, Babekyou resi pale, li bay tout verite, di ke kilè ke li rankontre avèk Obed. Nou pral tande nan videyo, nou pral tande Babekyou. Donk li pral di w si misye se sòlda Jenèf li ye. Paske misye bay tout verite sou Obed Joseph e sou lanmò ti pitit sa. M ap envite w ou ka tande Babekyou k ap fè, ki t ap fè entèvyou sa. E kontrèman avèk sa moun vle fè kwè, tankou se anndan komisarya m ta remèt misye manti. M rive nan yon distans a komisarya e nou remèt misye nan komisarya e lè m di nou remèt li an, lòt moun ki te akonpaye nou, nou fè mennen misye nan komisarya, m kanpe a yon distans de komisarya e ke kote ke nou t ap di polisye yo ke se misye ki tiye elèv lekòl la e ke pou li pran l mete anndan komisarya. E rezon fè tou ou wè m te oblije kouri fè live a misye. Se paske ou wè nan kòmansman m sot di w fòk pou yon fwa, yon fanmi, yon malerèz jwenn jistis. Se paske nèg yo jodi a an Ayiti, y ap pran lanmò Evelyne e Sincère ki se timoun Gran Ravin, ki se pitit yon malere, yon malerèz, e w tande Ti Lapli t ap di l, kòmsi si w wè kot manman tifi sa, kot papa tifi sa ap dòmi, si w wè kot papa tifi sa ap dòmi nan yon kay ki pa menm plas li, plas li ye, se bagay ki fè moun mal. So, jodi a nèg yo pa ka itilize lanmò pitit moun yo e yon vakabon. On zenglendo, on chyen, m pa konn ki non pou m ta bay nèg ki fè zak sa e ke fè sou pitit moun yo. Epi jodi a sa ki tris nan dosye a, ou wè gen nèg k ap pran pitit moun yo, y ap pran dosye a epi y ap eseye ba l on koulè politik e ke pou yo fè, pou yo fè kapital politik yo avè l. E Robert Kiki Joseph, misye nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, n ap remake m sot fè on live lannuit lan e ke m sot ap denonse sa k ap pase a kote nèg yo ap eseye pran dosye Evelyne Sincère lan pou yo ba l koulè politik, pou yo vin kraze e ke yon stabilite ke nou t ap eseye mete nan peyi a kote ke nou pa vle geto a geto ap goumen, kote ke nèg yo vin ap eseye kraze stabilite sa. Yo zanmi m sa k genyen menm? Nèg yo, nèg yo, nèg yo pou jan moun yo t ap fè tole e ke yo bezwen Obed Kiki Joseph. Jodi a nèg yo pran pretèks m gen yon avi de rechèch dèyè m, e Obed Kiki Joseph gen avi de rechèch dèyè l e ke se mwen ki pote l ale. Moun k ap fè analiz, moun ki li nan ti lèt fen ap wè ke nèg yo efektivman te gen yon plan, jan m sot di l nan live mwen an, e ke pou nèg yo te tiye Obed Kiki Joseph, epi pou nèg yo te mete l sou do m, kòmsi sou do jenèf an fanmi a li ye, men espesyalman mwen menm kòmsi ki toujou nan tout radyo ap pale, ki toujou nan tout live ap pale de jenèf an fanmi a li. Paske nou di nou t ap chache l. Nou di konsa e ke se li te nan gang Jenèf. Nou di konsa e ke se ti malandren, ti malandren ki rele Morvan nan di konsa e ke Evelyne, Evelyne te nan baz Jenèf, Evelyne konn ap pran nèg pote bay nèg sou bèlè se sak fè yo touye l. Donk se moun ki byen konprann jan m soti ap gentan wè kòmsi G9 se yon estrikti ki bay nèg yo pwoblèm, G9 se yon mouvman ke nèg yo pa gen kontwòl e ke gen nèg ki envesti gwo kòb e ke pou yo kraze G9. Kòm nèg yo konnen ke m se yon nèg ki kwè nan dyalòg e ke m se yon nèg ki toujou ap reflechi e ke m pa pral leve goumen avèk okenn nèg nan geto parèy mwen, fòk bagay sa yo fini e ke se nèg yo ki te met zam yo nan geto, jodi a nou pa ka met nan anndan geto n ap goumen antre nou. E non monchè depi lè misye fè zak la, misye vin nan zòn nan madi. E misye nan zòn nan depi madi. Sonsonn pa konn si misye nan. Misye timoun zòn nan, Sonsonn konn misye. Men misye kite zòn nan pandan yon pakèt tan, misye pa t nan zòn nan. Misye retounen nan zòn nan, se aprè l fin, e aprè yo akize l de zak la alò. Mwen menm m pa pral di l fè zak, paske m pa ka kouri ap kondane moun konsa. M viktim de bagay sa yo deja. Men yo fè m konnen. Tande, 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 e sa misye pa poze m kesyon sou kesyon, banm fin reponn. Ou mande m si se kòman bagay. Misye al, lè misye fin pale sou radyo, e ke yo retrase apèl misye ale nan zòn ri Sen Maten li ye. Kounye a, misye nan zòn nan depi nan madi. Jou wè nou pran misye wè m fè live la avè l la, se moun nan zòn nan ki vin di Sonsonn ke yo wè misye nan zòn nan. Menm kote a Sonsonn tousuit, Sonsonn debake, Sonsonn al pran misye. Kounye a se lè Sonsonn al pran misye, e lè sa Sonsonn ap aprann e misye nan zòn nan depi madi. Epi menm kote a Sonsonn di, hum, m p ap remèt misye konsa bay lapolis, ban m rele. Banm rele Babekyou pou fè yon live a misye, pou yo pa al vin di misye te nan G9, misye e pou nou li tap travay e nou te voye misye fè zak. Sa fè 1. Avan sa, te gentan gen yon moun ki rele m pou 2 rezon. Wè kòm se sa map di w, nou wè lè wap goumen gen fòk toujou gen bon rezèv. Te gen yon nèg ki te gentan rele m li di m yow, m tande yo pran ti patnè ki tiye ti dam nan e kay Sonsonn, fò ta desann al verifye si se vre. M di misye banm rele. Pandan m di misye banm rele Sonsonn pou m konn si se vre, pandan map rele Sonsonn, Sonsonn di men moun m ta pral rele la patnè. Nèg ki tiye ti dam nan men l nan men m la, fò w desann vin jwenn mwen kounye a pou w fè yon live. Epi menm kote a m desann, m al ri Sen Maten, epi m al jwenn misye. Bagay nèg ap di w misye te Delmasis, misye te si misye pa t janm nan zòn bò lakay mwen. Non, yo fè m. Kote Evelyne rete? Menm jan pou Obed, lè Evelyne mouri, foto l ap pibliye sou rezo sosyo paske m fè, mwen fè rezo sosyo anpil. M fè rezo sosyo anpil, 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 anpil. E m wè foto Evelyne sou rezo sosyo menm jan a tout moun. M wè videyo lanmò l menm jan a tout moun. Zak sa yo vin revòlte m. menm jan ak tout moun, kòmsi yo waw, demwazèl lan mouri, bagay sa yo vin revòlte menm jan ak tout moun. Men jounen jodi a, poukisa si nou gen Kiki Obed Joseph nan men nou, nou pa trennen Kiki Obed anndan dcpj pou n al kesyone l pou n konn tout verite yo? Nou pa pran bandi nan men bandi an, se tout yon sistèm ki ansanm. Gen nèg la kòmsi misyon pa yo se te tiye Obed Kiki Joseph e pou yo te lage chay sa sou do Jenèf. Se te djòb sa Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, André Michel, Nenel Cassy, Don Kato e djòb sa bòs yo ba yo fè. Ann pale de lòt bagay mwen emisyon w la la anpil nèg gran ravin ap tande l. Anpil, m ap plis fokis sou gran ravin paske e timoun gran ravin. E fò nèg gran ravin yo ase entèlijan pou yo pa vin kite nèg mete yo nan goumen, pou yo pa vin pete goumen antre nou ankò. Li klè, paske nou fè tout tan nou n ap fè sa yo deja. E fòk nou rann nou kont jodi a nèg yo dèyè kisa yo ye, se mete goumen ant geto yo. Se mete goumen antre nou, yo menm pou yo ka toujou kontinye renye, epi pou yo di e bandi a bandi. Li pa lòt bagay. Sa vle di mwen menm di w, m pou Evelyne, m pou Evelyne Sincère jwenn, jwenn, jwenn jistis. Paske pitit on malerèz, pitit on malerèz menm jan avè m. E ki te ka pitit mwen paske mwen m ka papa l. E on timoun k ap fè filo l pa gen plis ke 22, 23 zan. Sa vle di, m ka, m gen laj pou m fè l kòm pitit. Sa vle di m pa t ap janm kosyone seri de bagay sa yo. M panse e Sonsonn, si Sonsonn te gen yon bagay pou l te wè avèk Obèd Kiki Joseph, li pa t ap kenbe l la arete l pou l rele l. Ann mete Sonsonn te pran Obèd Kiki Joseph, li te tou touye l, li te disparèt li pèsonn moun pa t wè l. Menm mwen menm m pa t ap okouran. Menm lè moun ta pral vin di l te gen di m monchè manti pa t gen bagay konsa misye pa t janm lakay mwen. E li k rele m Ou konprann mwen? Pou l di men ke misye nan men l. E ke fò m vini pou m vin fè yon live avan nou remèt misye bay lapolis. Lè yo pa vin pran pretèks yo p ap pran bandi, yo p ap pran bandi nan men bandi. E paske nèg yo, yo gen misyon pa yo, bòs yo te ba yo fè petèt misyon an p ap ka fèt. Jamè monchè, jamè li te gen konplis. Yo di l vyole l, yo di te gen lòt moun li te gen konplis, li pa ta ka fouti ka fè l pou kò l. Ebyen se poutèt sa pou yo arete, e pa pou yo arete non, se poutèt sa pou yo al pran Kiki, pou y al kesyone Kiki pou l bay si l te gen moun avè l, konbyen moun yo te ye, ki kote l te ye, kòman sèn nan te ye, kiyès ki te patisipe nan sèn nan, kòman bagay sa te fèt, kòman yo tiye tifi a, èske se a kouto, èske se a zam, e nou konbyen k pase sou li, e pou Kiki la, e pou nèg.